sè m, Bondye beni w. Mwen santi pou m fè kèk deklarasyon sou lavi w o non de Jezi ki genyen tout pouvwa. Ke Bondye ki te geri Batime a geri w. Ke Bondye ki te retire Danyèl nan fòs lyon an, ke l geri w. Ke Bondye miltipliye lavi w. M deklare sou lavi w o non de Jezi ki gen tout pouvwa. Ke maladi sa disparèt nan lavi w o non de Jezi ki genyen tout pouvwa. Menm jan nan Ezayi 41 vèsè 10, li di nou pa bezwen pè, nou pa bezwen kite anyen ba nou kè sote, se mwen menm ki Bondye nou. M ap ba nou fòs, m ap soutni nou a fòs ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Ke pawòl sa fè efè sou lavi w. Ke Mèt lavi a soutni w avèk ponyèt li ki pa janm pèdi batay. Ke ou pa bezwen pè, ou pa ka mouri. Lavi w pa ka gaspiye. Fòk ou temwanye grandè Bondye nan lavi w. Fòk ou temwanye sa Bondye fè pou ou. Lavi w gen pou l transfòme o non de Jezi ki gen tout pouvwa. Ke Bondye pase avè w. Ke Bondye retounen mete yon souri sou lèv ou. Paske m ap gade foto w ki kòman ke w te ye oparavan e ki kòman ke w vin ye pou le moman. Ke Bondye fè w retounen 4 fwa la valè pi bèl ke jan ke w te ye anvan. M deklare sa sou lavi w. O non de Jezi ki gen tout pouvwa, resevwa l. Ke gras Mèt lavi a miltipliye nan lavi w o non de Jezi.